ke fòk vagabon isi vin prezante mesye Theriel ekskiz. Mesye Theriel Thelus, ekskiz pou rekonèt ke tout sa w t ap di yo se mantò, se te difamasyon. E si w pa repete yo jan w dwe repete yo a, an fransè, kreyòl e an anglè, se poko pa m non w fè. E w ap refè l. Paske fò nou aprann respekte moun isi. M ale an Repiblik Dominikèn, m al chèche konnen kèk bagay. Se gen bagay k ap fèt, etsetera, bagay, pwojè, bagay, m ap chèche. Jiskaske m rive Monreyal epi m enstale m la, kay youn nan fanmi ki pi rich a Monreyal. E se sa k fè misye ap bat kò l konsa. Ebyen, TT rive nan sous la. E w ap aprann respekte moun. Sa di tout ap ouvè kò w la, etsetera, ou sesi, gen kay Dubai. Pandan m ap pale avè w la, verifye pou w wè, jisteman, èske ou ka peye avèk kat ou a Dubai, an atandan. M p ap di plis. E m ap tann demen pou m vin pale ak peyi a. Paske w ap tante jwe nan may on sosyete ki manke konprann. W ap fè on travay vagabondaj, kriminèl menm. E malerezman gen yon pakèt moun esèvele ki pa gen nivo ki panse se verite w ap bay. Epi yo pran l pou levanjil, ou mete tout fanmi m an danje, ou menase fanmi m, etsetera. Sa a se yon lòt detay. Mwen m se mwen, fanmi m se fanmi m, sa di gen lòt dosye y ap trete aprè jan pou yo trete. Misye se yon anakè li ye, kreye fo chèk. Gen pou nèg ap kreye chèk, se fo chèk, se anakò ye. Pran lajan nan men moun. Misye kreye yon sosyete, li fè chak jèn ki rantre ladan ap peye 29 dola. Mande egare yo poukisa yo peye kòb sa a. Lè l potko atake m nan, misye te gen 400 moun nan sosyete l la. Kounye a, al verifye, li gen plis pase 600 moun ladan l. Lè w fè 600 miltipliye pa 29 dola chak mwa, li ba w 17 mil.